Yo mande l kite tèritwa ameriken an. Ekip PHTK ap negosye avèk li e pou prepare e retou Martelly, Joseph Michel Martelly, ki ta dwe fèt avan 19 fevriye ane sa a. E donk se sa l ap fè. E gen plizyè lòt rapò. Martelly ka kite Etazini? E wi, Martelly e li e gon on sòt depòtasyon dore. Yo mande l kite tèritwa ameriken an. Sa kapab rive ke e avoka li fè de aksyon e petèt yo ka genyen, men nan moman ke n ap pale la, dènye jou, dènye jou, dènye jou pou Martelly kite Lèzetazini, se 19 fevriye 2026. E se la m pral, m ap pare tann e CSPN nan, se la m ap pare tann wo eta majò lapolis la, se la m ap pare tann e sekretarya jeneral laprezidans. Martelly, ansyen prezidan, gen dwa a on veyikil, on machin de sèvis pandan 5 an, 5 an apre ou fin kite fonksyon kòm prezidan. Apre 5 an ou pa gen dwa a machin sa a. Martelly e jisko mwa de, jisko mwa novanm 2024, Martelly te genyen anviwon yon ventèn machin o sèvis li. E 24 novanm 2024, Martelly, 5 an Martelly a pase. E san konte sekirite. Yon pakèt. M pa gen update la kounye a. M pral gen, nan jou k ap vini yo, paske Martelly prèske tounen. Si l ap tounen. E lè m di si l ap tounen, si bagay yo pa chanje. Si demann avoka l yo, si yo rejte demann avoka l yo. Wi. Kounye la, non, si avoka yo pa fè lòt demann, piske m pa konn si yo fè l, m pa ka di si yo rejte l. Kounye a, fò m konnen konbyen sekirite ki o sèvis li, paske pa bliye dènyè fwa Martelly te nan peyi a, se te an 2023, lè li te vin reponn kesyon jij ki t ap mennen ankèt sou asasina Jovenel Moïse. Li te vini fè 24 è, apre sa l ale. E jan mwen di w, li gen yon ventèn sekirite, ISGPN, e lòt yo, ki sòti nan 3 inite nan palè ki avèk li. Ò, moun sa yo, yo p ap travay, Martelly pa gen dwa avèk yo, paske Martelly kite pouvwa le 7 fevriye 2016, nou an 2026, Sa fè 10 an. 10 an apre, sa fè 10 an, 10 an apre, li pa gen dwa avèk sa yo. Men m ap di w, dosye ICREF, ILCC, ki konsène de krim finansye e kòripsyon, blanchiman lajan, gen disparèt nan pakè Pòtoprens lan, e genyen ki rive nan kabinè denstriksyon, yo pa janm fè anyen de yo, e dènye sa k sòti yo la, gen plizyè ki rive sou aktyèl komisè gouvènman sa a, epi ni ILCC ni ICREF, li pran yo, li mete yo nan tiwa. Menm bagay yo fè nan ka Rosemila Petit Frère. Ou konn Rosemila Petit Frère, yo ba l yon men leve? M konnen, m gen men leve a, wi. Ok. Ok. Enben, m ap di w sa k pase. Li kite peyi a? Ou sonje, m pa konnen. Ou sonje, nan fen ane 2020, nan fen ane 2025 lan, oktòb, novanm yo, pandan Rosemila e lopital la, pou eta ke l te ye, nou menm nou te deplase n al wè l nan lopital la. E ke se minis jistis la e de lòt otorite nan chèn penal la, yo te pran dispozisyon pou fasilite Rosemila al pran swen e Kiba. Nou pa t di anyen sou sa, paske pa rapò a eta ke nou te wè li, pou nou menm, se lavi moun nan ki pi enpòtan. Men, se pa t sa Rosemila te vle. Kwake yo te vle deplase avèk li.